Fè je w chèch epi w sot plimen nèg la, l ap ba ou kounye a w ap vin fè je w chèch pou. Bon, m di se konplis mwen ansanm avèk Lolo pou m te kenbe w. Kibò? Kibò sa? Ou Masisi, gade. Kibò? Kibò? Ou masisi? Depi kilè? Depi kilè? Ansanm avèk Lolo, m pa t ap janm genyen w. Ou sot plimen avèk ou vin kenbe pou bay manti. E pa masisi ou ye vre? Kibò? E pa Se konplis mwen avèk Lolo pou m te. E pa konplis mwen tou ansanm avè l? Kounye a gade, ou pa wont pou ap gade m nan je sou plak ou nèg la. Mwen di w m pa t al fè anyen, se Ou pa t al ansanm avè l, sa w t al fè anndan chanm li an? E pa plimen ou t al plimen avè l? Se bare m te ale pou m te al bare w menm masisi gade. Kilè, kilè, e pa pran m ansanm avè l, m te ka kenbe w nan bouzen tou. Gade li nan foule bouden. M ap ba w eseye wi. M ap ba w eseye pou fè dwèt ou pou wè si m ladan. Kòman, M ap ba w. Kòman m pa al. M ap ba w kalòt wi. Donk gade depi w ban m kalòt la m avili w. E bon m pa ka avili w tou m pa t kenbe w. M regrèt m pa te fè videyo. Epi tou menm si. M regrèt m pa te fè videyo. Epi menm si e te yon bagay konsa tou, yon fi yon gason, yon fi yon gason, menm si e te gason wi. M pa t nan bagay konsa cheri. M pa vin tande bagay sa yo. Bon, mawon monchè pa fè tout diskisyon sa yo. E moun pa vle pou konnen nou te gen yon diskisyon. Ebyen cheri ou gen poukisa ou oblije al nan foule bouden? Non m pa ladan cheri. E a monchè pa di sa monchè se ranjman menm jan. Ou pa tande son ranjman? E a pa fache ann kite sa bebe. Ay sa kòman jan te vre cheri. Ou pa vre cheri bon m di w. Ok. Ah cheri, depi w wè m di w bebe. Bon cheri ou konnen m renmen w. Ou ban m verite. Ou konnen m pap kite w ou mèt ban m verite. Paske m jwenn w anndan kay la tout e bon. Ok m ap di w, m ap di w. Mwen menm m pa t konn anyen de sa yo. Se Lolo ki rele m nan telefòn, li di m vin kote. Lè m rive, li di, e m ap ba w yon verite fò ta mete w touteni pou kenbe mari w nan masisi. Epi se konsa mwen te rete anndan, epi m t ap asiste. Men kòmsi m vrèman tande kòmsi ou di madanm ou pa konnen si w nan foule bouden. E pa vre. Se menm misye ki ranje ansanm avè m ki di m lè m vini la pou m vin di l konsa madanm mwen pa konnen m nan masisi poutèt pou m ka kenbe w. M pa nan anyen, m pa nan bagay konsa cheri, m pa nan bagay konsa, ou wè m ba w verite. Ebyen bebe, se plan misye menm pou l gate relasyon nou. Ebyen se dèyè sa misye ye cheri. Oh. Ann nou pa kite, ou konnen kòman ayisyen ye depi yo wè de moun damou. Bebe, m manke kite w wi. Cheri pa fè sa. An koute vakabon k ap mache. Mesye. Frères et sœurs, la paix de Dieu soit avec vous. M ap vin man legliz, legliz la pa gen anpil moun, m pa gen kòb pou m bay nan legliz la non. Bon, men n a pral antre talè, avan m antre legliz la, fòk mwen tire chèn nan. An fèt, se pa pou yon byen, se pou yon mal. E kounya pou kite chèn nan nan kou w pou moun nan legliz yo gon bèl chèn byen chè nan kou w. Nèg ki rele Jezi sa pa gen chèn li pa kase non.